Eh, gade, m te tou gen bezwen w la. M te kanpe la, w ap di Bondye k ap voye w sou liy mwen. E pa dat m, e pa dat m konnen m ap koze ansanm avè w. Ou pa janm reponn. Ou pa janm di m wi. M gen nenpòt 1 an, 6 mwa, 5 jou, 5 segonn. M ap pale avè w, ou pa janm reponn. Sa sèlman w gen, ou pa gen lòt toujou? Oh, serye wi. E pa dat ou pa janm di m wi. Ban m yon ti chans pou m pale tou. M ap koute w, m ap koute w. Jan m wè w pale a la, w vole, w ap ponpe a la, e pa sa non k ap fè m renmen avè w. Sa k fè sa? Jan w ap vole a la. E fò w poze w, mwen, ou konnen m renmen gason k poze. W ap monte kòlè. M pa poze la toujou? Non, w pa poze. M pa poze la toujou? Bon, a vle di si w renmen fanm ou pa ka soufri pou li, ou pa ka gen pasyans pou tann fanm nan. Twòp tan, twòp tan cheri, twòp tan. Cheri, ban m di w yon bagay. Konbyen pitit manman w genyen? Mwen menm, mwen premye, mwen sèl la wi. Ou menm ki premye cheri? Ey, m di w yon bagay pou m di w. Wi, di m non. W ap kraze m, w ap ban m bon repons. A cheri, w ap sèmante cheri. Ok. Wè la, cheri. Ou kontan kado m mwen la cheri? Je t'aime chérie. Oh cheri. Ou kote pou m ou pap janm ban m manti, men poukisa w ap ban m manti an cheri? M te gentan konnen premye pitit pa janm tèm. Men, m genlè pa tèm vre. Bon, sa k fè m ta. Dakò non cheri, pa renmen ankò, pa renmen ankò cheri.